Mwen pa souvan fè sa m pral fè la. Nou se RDC. Kote enfòmasyon an ye nan Grann Kolin, nou la. Pa bliye, w ap jwenn nou sou Facebook, Instagram, YouTube ak Twitter. Pa bliye, ban nou ti abòne a. Vwala, e bonjou, bonswa tout moun. E jan m te di a, mwen pa souvan fè sa m pral fè la, men mwen fè li jodi a. E bon, kisa l ye? M p ap twò long non, men pa bliye, e fè yon ti klike la, fè yon ti klike la pou abòne. Ok? Fè yon ti klike la pou abòne. Trè byen. E kisa m vle di? 3 desanm pral rive la, se dimanch, si Bondye vle. Le pli souvan, mwen toujou mete m prè pou mwen fè nou viv tout sa k ap pase nan kominote a. Bravo! Gen anpil moun ki apresye sa. M bat bravo pou yo e ki toujou prè pou patisipe nan kèk bagay m ap fè nan RDC. Men gon bagay m pa jwenn, gon bagay m pa jwenn nan fen ane yo. M pa vin la pou m mande, m p ap plenyen paske nou pa ban m yon travay pou m fè, nou pa t anplwaye mwen. Se mwen menm ki bay tèt mwen pou sa m ap fè a. Mèsi avèk tout moun ankò ki toujou wè li enpòtan pou yo kore travay sa. Big up pou nou. E dimanch si Bondye vle, se fèt nan Sen Franswa Zavye, nan Boden, Grann Kolin. Menm jan meyè, m fè sa nan fèt meyè a, m fè sa nan fèt Grann Kolin, mwen la depi 2017 m ap frape. San dekourajman, mwen toujou la. Men, sa m vin fè la a, m te fè l an 2020. E mwen ki ta di nou sa m te pran sou yon gwoup WhatsApp. Etandone ke travay la se yon travay mwen pa gen yon patwon, patwon an se nou menm k ap gade m la, se nou menm ki toujou ap pataje, ap like, ap kòmante, ap di bon bagay Claudy, ou konprann, ban m ti like yo, ban m ti kòmantè yo, sa vrèman fè m djanm. E men nou konnen, nan fèt yo, mwen toujou gen de bagay mwen gen bezwen. M ka bezwen yon grenn pil pou m mete nan mikwo mwen, paske mikwo mwen itilize pil. Mwen ka bezwen chaje yon telefòn pandan l ap pran chaj, mwen bezwen yon, alò, lè m di pandan l ap pran chaj la, pandan l konekte a, m ka pa gen kouran prè mwen, se yon bakòp pou l ye. Nou konnen ke m ka bezwen yon bakòp. Pa vre? Lòt bagay, nou konnen ke m pa ka prale ladan li, sitou si m ta pase bò kote yon moun pou l ta pran sant, li nòmal wi, li nòmal pou l ta pran sant anba bwa mwen. M bezwen yon ti dodo, pa vre? M ap genyen de zanmi ansanm ak mwen. Ok, m ap bezwen de zanmi ansanm ak mwen. E de zanmi sa yo, mwen sipoze ba yo yon bagay pou yo bwè pandan jounen an. Ok, youn ap sòti Pòtoprens, youn nan kominote a. Sa k ap sòti Pòtoprens la, li rele Dilson Réjouis. Sa ki avè m nan Grann Kolin nan, li rele Bontan Christin. Sa m vin di la a, m konnen gen moun k ap pran l mal, gen moun k ap di, Kaba toujou ap mande sou entènèt la. Mwen konnen gen de moun ki toujou prè tou pou patisipe. Ou konnen si ou ban nou patisipasyon pou fèt la, sa pèmèt ke nou kapab fè travay la pi byen toujou. Paske nou pral fè 2 zèdtan edmi oubyen 3 zèdtan fèt la sou de pye nou, san chita. Nou fè travay 4, 5 moun. Ou menm ki p ap bay, pa inyore sa. Ou menm k ap bay, jodi a se mèkredi, ebyen, di nou, w ap voye yon bagay pou nou, pou n kapab pase yon bon fèt ansanm avèk ou, k pral gade, k pral kòmante, k pral renmen sa k ap fèt la, e ki poko janm patisipe nan anyen de manyè finansyè. Jodi a, mwen vin di nou, menm jan nou wè bagay la konn ap bèl la, fòk nou mete ti rad sou nou, fòk nou pran yon bagay met nan vant nou, epi tou lè n rive lakay, malgre lòt mesye pa gen timoun, Donk mwen, m gen pitit, m gen madanm. Sa vle di, fòk m ka jwenn yon bagay pou m bay lakay. Ou konprann? Sa m pa fè l souvan, moun k ap pran l mal yo, Bondye wè nou, sa k ap pran l byen yo, Bondye wè nou. M ale. Babay. A la prochèn. Nou se RDC. Kote enfòmasyon an ye nan Grand Kolin, nou la. Pa bliye, w ap jwenn nou sou Facebook, Instagram, YouTube ak Twitter. Pa bliye, ban nou ti abòne a.